ban m, vini m ba w men pou w kale nen. Kote m ap, m pa ka chita, m pa ka leve jès. Kòman w pa ka leve, w pa ka chita la? Sa w ap di la? Jès m ta toujou janbe la, m pa ka kouche, m pa ka chita, m pa ka leve, ala fin m pa. Anben sa m ap fè mwen pou votan w? Nou de moun, mwen si m ka leve w? Mesi. Vini leve, vini m ba w men pou leve, vini. M pa ka, m pa ka. Kote pou m pote w? Pran telefòn nan, pran telefòn nan. Oh, Jezi. Jezi. Pa lage m atè, pitit la, pote m byen, wi, Jezi. M ap pote w byen, m ap pote w. Mezanmi. Woy. Mwen te Mwen ka. Oh, Pas! Pas, nou pèdi pitit la. Nou pèdi pitit la, Pas, nou pèdi pitit la. Premye ti pitit nou, m pèdi pitit la. M pèdi pitit la, premye ti sa m pèdi pitit la. Bon, mwen m regrèt kriye pa m. Oh. An verite, wè m regrèt li. Pouki w di w regrèt kriye a? Bon pitit ou l ye, pitit nou, nou pèdi pitit la w ap di w regrèt kriye a? An verite. Poukisa w di sa? Gen bagay fò w regrèt yo. Mwen, m ap di w sa byen. Wè mwen, wè mwen, mwen la, mwen m pastè Bèna. Mwen regrèt dèske m te rekonèt ou kòm fanm. Oh, m pa konprann sa w ap di la, m pa konprann ou. E pa e dega w vin manke m lakay mwen an. Chita tande. Oh oh. M di w mwen regrèt dèske m te rekonèt ou kòm fanm. Enben bat ou vin bat mwen, m deja pèdi pitit la epi olye pou ta vin nan pran pèn ansanm avè m e konsa w vin reyaji ansanm avè m? Mwen k ta pou di m regrèt pou yon moun tankou w. Pou jan w ap reyaksyone la. Mwen m regrèt dèske m te rekonèt ou, m di w m kòm fanm. Ou pa manke pa sou moun. M pa t janm panse sa non. M pa t janm panse sa. Si m ta pran yon moun nan yon fanmi konsa. Sa fanmi m genyen? Wi. M pa konprann jan w ap pale a. Si w gon bagay pou di m li pito di m nou fini. Sa Wè, wè si, si, adye! Wè, si se pa t fanm ou te la. Depi nan pòt la, lè m te parèt la, wè malgre m vin la m ap kriye, se emosyon m, emosyon fè m kriye. Men apre sa m t ap pran w la, m kòmanse, adye! Ebyen bon w pa vini, vin non. M ta rele chèf pou ou. Jan w ye la e twòp solèy ou wè, ou prefere m rele chèf pou ou m fè yo mennen w nan prizon. Paske ou fè aksyon pou pran prizon. Chak te fè w vin la, menm pòt la w te antre a, poukisa w pa ale? Mwen k ta pou di m regrèt ou. Wè sa, pou tonton w nan kwaze avè m, tonton w nan. Li kwaze avè m. Li kwaze avè m. Ou tounen avè koze tonton sa ankò? Li kwaze avè m. Li di m konsa. Mwen m wè misye ap bwè ti, ap fè ti frekan lè m pase. Li rele m, li di m konsa. Kounya nan sitiyasyon m ye la e koze tonton ta vin pale ansanm avè m la? Kite m pale. Se fanm ou ki fè bagay la. Kite m pale. Pou m kwaze a tonton, li rele m. Li fè eksprè li rele m. Li di m konsa, se pitit m pral gen nan fanmi an ki fè m frekan konsa. Li di m nan yon ti tan ankò m pap wè pitit la nan fanmi, m pap wè pitit la. M pa konprann sa w ap di la, ou vle akize tonton m, ou vle di e tonton m ki manje pitit la? M pa konprann ou, apa w vle lage chay la bay tonton m? Sa tonton m gen pou l wè nan yon bagay konsa? Tonton mache, mache anba bouch mwen la, wè m sa m ta fè w wi. Anben, m pa mwen mache sou mwen non. Pou sa tonton nan fè w. M pap dakò pou w ap vin lonmen non tonton m nan yon vye bagay konsa, menm si m konn tonton m kwè ka manje sa kochon konn manje, m pa kwè tonton m t ap janm fè m yon bagay konsa. Veye bouch ou lè w ap pale, kontwole sa w ap di. Sa vle di manti m ap fè sou tonton nan? Egzakteman! Gad lè fi a mesye. Bon. Anpi w vin lakay mwen malgre m pèdi pitit mwen kounya e tonton m ou vin akize pou di e tonton m ki manje l? Genlè w pa tande sa m di w la. Ou soud oubyen ou pa pale kreyòl? Tonton m pap di yon bagay konsa, m pap vle pou lonmen non tonton m nan yon bagay konsa. Li pap di yon bagay konsa. Silvouplè deplase la. Tonton m pap di yon bagay konsa. Men kiyès ki fè? Epi w pa wont pou di konsa w regrèt ou t antre nan fanmi m, se mwen ki ta pou di yon bagay konsa wi. Poukisa w pa leve w al lakay ou? Ou mèt ale. E mwen k fè pèd. M konnen se manman k toujou pèdi. Nou menm gason nou pa janm pèdi. Manman k toujou pèdi. Mwen m di w, tonton nan kontre ansanm avè m. Pa lonmen non tonton m nan bagay konsa. Oke? Si w vle m byen ansanm avè w, pa lonmen non tonton m nan bagay konsa. Wè je w chèch tou wi. M pa konprann. O, w ap plonje dwèt nan figi m ka fonse sou ou wi. E pa paske w frekan te ye ou vin sot kote w sot ou vin derespekte m lakay mwen an. Tonton nan menm wi. M pa bezwen tande anyen ankò. M di w pa lonmen non tonton m nan bagay konsa. Epi m fini. Si w pa regrèt pitit la mwen m regrèt li al fè wout ou. Gla pa pou m te gla pa vwa tonton nan pou m te pote pou ou. Bon, mwen, m te ka wè prèv la, men tonton m p ap fè yon bagay konsa. Ou pa ka sot kote w soti pou w akize tonton m, tonton m p ap fè yon bagay konsa. Kèt mesye, m konn tande yo di depi yo kenbe moun nan lopital la, konnen yo gen bò tranche yo. Epi m poko prepare anyen pou bebe a non. E m pa, kòb la pa disponib la tou. Sa m ta fè la? Se yon sèl nan, m fè ridikil mwen, paske si m te gentan vin avè l la, nou t ap kontwole byen, nou t ap konn kilè li t ap akouche, m t ap gentan prepare tout bagay, men la, m poko gen anyen la non. Tèt chaje byen, m pral chanje m la, m ka soti m al wè pastè. Sèl bagay chonje m di w men pòt la wi, al lakay ou, m di w deplase la wi. Pou pa vin fè m fè plis kòlè ke jan m ye a. Silvouplè. La e se pa reflechi ou te ka, m ka fè mal wi. M ka fè mal. Ou vle fè plis mal ke sa w fè la? Sa w fè la e pa mal li ye? Wè, wè emosyon k ap fè m pale konsa. Wè, sa vle di. Oh. Emosyon? Enben kontwole emosyon. Sara cheri, ban m di w. Pitit la M pa nan cheri avè w nan moman la menm. Ou gentan gate sanm. Sa vle di w panse m te ka vini m reyaji konsa? Sa vle di premye ti kout gouyad mwen, mwen menm ou panse m te ka vini m ap reyaji konsa? Tchee, sa vle di se jan wi tonton w fè l la, sa vle di eh! Wè sonje m di w pa nonmen non tonton m? Men poukisa w pa vle kwè m? Poukisa w pa vle kwè m? Paske m pa kwè tonton m ap fè yon bagay konsa. M di w, men sa m, li rankontre ansanm avèk mwen. Ou konprann? Tande byen sa m ap di w la. Li rankontre ansanm avèk mwen. Li di m konsa, se paske m pral gen pitit nan fanmi an ki fè m ap pran pòz konsa. M di l, kòman fè ou di gwo bagay sa? M di sa se yon menas li ye. Yon menas w ap fè avè m. W ap fè m. Kounye a li di, se pa menas m ap fè w. Sa m ap fè w la, se yon bagay, yon reyalite li ye. Ou konprann? Ou kwè tonton m nan t ap kanpe pou l fè gwòsè deklarasyon sa? Pou l pa fè l. Menm si tonton malfektè se vre men pwòp fanmi nou panse pou tonton m t ap fè yon bagay konsa epi pou l di w sa ankò. Wè m regrèt wi, m regrèt wi. Enben fò m jwenn avè tonton m, si w di se tonton m ki fè w sa fò m jwenn avè tonton m pou m konn nan ki rezon tonton m ka pou l fè m pèdi premye pitit mwen menm si tonton m pa t vle relasyon an se vre ou fè m epanye de li jis pou sa ka mache kounye a m pa kwè pou tonton m ta kanpe pou l touye pitit mwen pou l manje pitit la fò m jwenn avè tonton m kanmenm m ap jwenn ansanm avè l si se li k fè sa vre m ap konnen. Ben mwen mwen menm, wè mwen menm jodi a m di w sa klè, wè m di w sa klè, wi jodi a m di w sa klè sè m nan. M di w sa klè, sa vle di m pa pral fè chak ti kout gouyad m bay ki soti byen pou l mouri. Se pou sa, jodi a, relasyon ant mwen menm avè w, ant fanm a gason, n ap tou close sou sa. Konprann? Oh, m pa konprann. Non, sa vle di m pa pral, ok, chak ti pitit m mete pou l mouri, non. Malgre m pèdi pitit la ou vin la ou akize mononk mwen, epi kounya la pou di konsa relasyon ant mwen menm ansanm avè w li fini? Non, non, nou p ap ka kontinye paske m pa ka ap fè timoun pou y ap mouri, pou y ap pase konsa. Ebyen pas, ou konnen yon bagay? Si w ap amenase mwen menm m ap amenase w tou. Kounye a w pa ka di konsa pou relasyon an kraze pou sa. Kòman? Ebyen kounye a si w ap, mwen m ap fè moun pou ou tou legliz la, si se konsa w chwazi kraze relasyon ant mwen menm avè w la nou de sèl la k konnen nan, e m te gwo vant pou ou sèl mononk mwen k te konnen, enben kounye a la ou menm si w chwazi pou w kite m nan kondisyon konsa mwen m ap fè moun pou ou legliz la. M pa gen pwoblèm. Wè gen bagay pito rete sekrè. L ap fè w pi byen. Se vre? Pou l rete sekrè? Ou si sa? Gen bagay lè w pa di yo, l ap fè w pi byen. Enben pa gen pwoblèm. Enben m ap gade mwen menm avè w kiyès k ap kite pou lòt. Enben oke, pa gen pwoblèm. Sa vle di, sa w di a, si w wè w pa pote pou li, oke? Si w wè w pa pote pou li, paske mwen menm jan m di w la, ant relasyon ant fanm a gason ansanm avè w. Ou poko janm konn sa w ap di. E si e pa mononk mwen k fè yon bagay konsa vre? Ok, enben ki. Enben pa gen pwoblèm. Bon mwen menm, ka sa a nan menm m ap jere l, ou pa gen pwoblèm. Depi jodi a. Men, afè w ap vin di m konsa rele la relasyon an rete a, e sa poko nan may pou mwen menm. Mwen menm si w vle fè relasyon an pou kò w, fè l. Men depi jodi a. W ap fè l pou kò m? Enben pa gen pwoblèm, m ap jere sa. Men pòt la, deplase. Epi tou lè w gen vye bagay w ap vin pale yo pa vin devan pòt mwen an. Ou tande byen sa m di w la? Kèt mesye. Pou jan map soufri premye pitit mwen m pèdil la mezanmi. Se mononk mwen k fon bagay konsa m konnen l malfektè vre li ka fè sal di a vre wi men lap jwenn avèm kanmenm. Ou nan fòm raz la. Bon, e pa ou menm nou t ap pale lòt jou? Wi. Konsènan de Sara. Nou t ap pale de Sara dènyèman. Oh. Li pa gen twòp fanmi isi paske depi lòt jou li malad, pa gen moun pase wè l. Li pa gen anpil fanmi isi. Men li menm, e li menm m pral wè la. Ah, lakay li ou pral la? Lakay li m prale. Ah, ok, ok. Enben al wè l. M p ap ka al avè w non paske madanm mwen te akouche lopital. E li menm pral dèyè la. Wi, m fè yon bebe. E li menm pral dèyè la. E vre? Ebyen, non m pral wè l la. Depi se yon moun ki fè l mal, moun sa l ap jwenn avè m wi. Se vre? Wi, paske wè moun sa? M ap manje l menm jan avè yon grenn bannann avèk poul peyi. Ansanm m ap brase pou m manje. Ou menm wi. Fè ti zonyon mete sou li byen pwòp paske. Ah, fò nou sispann a bagay manje moun sa, fò nou kite l. Non, non. Sispann. Tout yon moun ka fè w mal ou menm se fè l mal. Paske mond la kounye a dan pou dan, èy pou èy. Sa w di m la? Wi, tout depi moun nan mal p ap janm fini non. Men fò ou pa konn tande yo toujou di w pou lage bagay la bay Bondye, lè moun fè w mal, y ap di se mal ou fè l la. Ti gason m ban m ba w. Bondye wè la, Bondye aji se vre men Bondye p ap prese. Se vre? Wi, lò li mechan dèl la li pi prese tande papa. Men ok frè m. Ya. Moun nan pa kite Ayiti pou yo vin isi avè menm sistèm nan. Travay depi moun fè yo mal fò yo fè moun nan mal tou. Mwen menm di pral manje moun ki se yon moun ki fèl. Chay. Kiyès sa? Tonton! Oh, tonton m ap montre l kay mwen. Sa k pase? Nyès mwen, m pran nouvèl, yo di m ou pa anfòm, m vin wè w. Yo di w ou kòman? M pa konprann. Kote w ap vin la? Kounye a dèyè mwen menm ou bezwen touye tou? M pa konprann ou. Sa w fè m la mon onk? Kisa m fè w nyès mwen? Kouman kòman sa w fè m nan mon onk? Ou gen kè w fè m aksyon sa vre mon onk? E pa w manje pitit mwen an mon onk? Ou gen kè w manje pitit mwen, premye ti pitit mwen m pral genyen. Ou gen kè w manje l vre mon onk? Lwa k moutre w oubyen lese. Kijan lwa k moute m nan? M pa konprann. Kounye a w vin pase m nan rizib lakay mwen an, e pa vre? Ou menm ki gen kè w fè m bagay sa mon onk, premye pitit mwen m pral gen m pa t panse si e ou menm ki ta fè m bagay sa mon onk, m pa t panse si e ou ki ta fè m bagay sa. Ou menm ki pral defann mwen manje pitit mwen an, ou menm ki manje pitit mwen an, ou menm ki manje pitit la, premye pitit mwen m pral gen. Konsole w. Pa manyen m, pa manyen m, ou mèt tann mwen, w ap wè lè m ap vin pou ou, ou mèt tann mwen, tann mwen la, pa lakay mwen w vini. Sa se bwat la pou mwen, silvouplè. M ap mete l la toujou wi. Ou ka fè yon ti moun la. N ap poze. Kwaze pye w. Fò w kwaze pye w tout sa w ap fè wi. Konsa w ap kanpe tout dwat, w ap met valiz la tout dwat. Sa e bagay moun Ayiti, pitit Ayiti w ye la. Kòman se Ayiti w ye la? An Ayiti gen pa l, isit gen pa l. Kounye a pou m nan kwaze pye m ap vire fèmen pye, oh, oh. Ou pa konnen sistèm ayisyen an e konsa l ye? Bon kounye a w ap imite blan yo? Ah m p ap gen anyen. Ou p ap gen anyen? Ok. Ou wè blan w ap fè, fè tou tande. E ou te manje manje lopital la ou pa grangou? M grangou, manje lopital la pa ka fè anyen pou mwen. Kòman sa? Yo pa pase nan tout dan non pitit, yon ti kras bagay. Ou konnen nou menm nou ka manje vre ayisyèn, paske depi nou fè timoun nou menm, sa nou te konn manje a mèt miltipliye l pa 6. Ou pa konnen w vin gen yon tou nan vant ou apre konbyen tan l ap ye? Eh! Ou pa t konn sa, ou te konnen pou te di fèmen pye w, men ou pa t konnen pou, ou pa konnen lè pou moun fè pitit ou. Ou vin gen yon tou anndan vant ou, wè manje la vant ou p ap janm plen non. Ah ah, monchè, sa w ap di a la Ayiti m konnen bagay sa, moun yo yon kivèt. Moun yo pa manje nan veso Ayiti non. Enben Ayiti ki gen fèmen pye tout kote w ap vire ou tankou moun ki pral nan mè a. Ayiti ki gen bagay sa. Ayiti ki gen bagay manje anpil la tou isi pa gen. Pou gwo chay sa nyès mwen al banm pote. Ah nyès mwen si w pa levanjil Bondye ka fache kont ou mwen moun pa konn akize m pou granmesi non si m pa konn yon bagay humm mwen m konnen sa m pa wè yo ap pwoteje m e se mwen menm k ap pwoteje tout fanmi an lè yo di moun bòkò vre mesye piga yo mete non malfèktè ladan l tou non oh. Oh nyès mwen. Oh nyès ou kisa? Sa w gen? Tann mwen la ou e bon pye w k sove w. Aprè de jodi, poko janm mete pwent pye w la ankò. Aprè si w te rete la, mwen konn sa m t ap fè w, djage m t ap djage w anba kout kouto. Jou w mete pwent pye w lakay m ankò, w ap wè sa m ap fè w. Nenpòt kote m kwaze avè l, m ap mache a zam pou li menm. M gen pou m djage l byen djage. Mwen fò m touye l kanmenm pou pitit mwen al mache a. M ap touye l kanmenm. Nève m. Fin manje pitit mwen pou tounen w vin lakay mwen ankò. Kounya w dèyè manje m mwen menm. M te gen yon bagay pou m di w wi, nou pa t gentan di sa depi. Mwen wè m la, m pa renmen chita nan kay tout jounen non, paske m konnen, non men konsa nou ye depi w tande nou avèk moun la, si moun nan te konn soti li te konn al wè yon zanmi l, moun nan li pa ka soti ankò. Mwen pa bezwen gen espwa di konsa, m ap chita la ansanm avè w tout jounen non. Sa k pase, sa k gen ou pa ka chita nan kay la? M kwè yon moun konnen ki renmen achte kredi, depi yo fin achte yo p ap peye, yo pa renmen chita nan kay la, yo vin chache kòb la pou yo ka pa jwenn yo. Sa w gen ou pa ka chita nan kay la? Non, mwen pa, afè di p ap peye a, m pa konnen. Mwen m gen zanmi m pou m al wè, m pa dwe moun. E a poutèt dwe ki fè m di m p ap chita la. Dat ou fè nan lari avè zanmi sa yo, kounya la, kounya kou bebe a vini an pou fè tan pou ret nan kay la avè madanm ou. Non, ou pa bezwen okipe w. Petèt pou bebe a l ap jwenn mwen, paske pafwa m ap chita la ansanm avè l pou m jwe byen jwe lè m sot travay. Kòman fè Men le weekend ou pa bezwen konte m ap la. Depi w tande samdi m rive, m wè zanmi m yo. M nan baz. M toujou sa. Kounya cheri mete limit nan zanmi yo kounya ou gen okipasyon ou gen moun pou pran swen ou gen moun pou veye nan kay la ou pa ka rete kole nan kò zanmi tan zanmi an pase. Bondye fè m te vin Zanmi yo te gen kont tan yo nan lari a. E vre? M konnen e pwoblèm nan sa. Valè tan m fè m ap dòmi devan pòt kay moun, ou te jwenn tout libète w pou zanmi te vin lakay pou t al kay zanmi pou te mache pwonmennen, kounya la m vin la se tan pou ou pran swen byen nan kay la avè bebe a, ou pa ka di m ou pral bay zanmi, ki zanmi sa? Zanmi sa yo menm yo pa gen madanm mari yo menm? Gen ki gen madanm gen ki pa gen, e pa tout ki gen madanm men mwen menm m pa ka di m ap ret chita la ansanm avè w tout jounen, e poutèt sa m di w sa la paske m gen nan konnen ou pral fè pale anpil e m pa renmen pale anpil nan mwen. Mwen cheri se konsa wap ret nan kay la. Paske lè w sot travay fòk ou ret avè bebe mwen menm pou m fè pou m fè bezwen nan kay la fò m fè okipasyon nan kay la. Bon timoun nan pa gate li pap kriye non wap mete l kouche. Konbyen jou l gen ou gentan konnen l pa gate? Oh si l te gate la li te nan wout la li tap gentan kriye. Li fatige ou wè lap dòmi. Bagay yo ye vre non. Ou mèt souke l la lap leve lap dòmi. Ebyen kite l dòmi dòmi non. Anben map mete l anndan. Wi fò w ret nan kay la pou timoun nan wè w chak jou pou l ka abitye avè w. Ebyen m pral travay avè l tou. Non w al travay lap rete. Lè m mèt al travay avè l tou. Non ou pap ka ap bay zanmi tan e bebe pou bay tan kounya pou pitit la abitye avèk ou wi. Ebyen m ap gade kòman m ka jere sa men m pa garanti w. E pa ou pa gad kòman wap jere sa fò w rete avè l. Non bay lavi moun pa di epi fò bay pitit la tan wi fò pitit la jwi nou wi. Wi wi. Nou wi. Ou pral mete l anndan wi sa w panse? Mwen wi fò n antre m pa ka chita byen. Ou ki tap fè m pale anpil la. M pa ka pale anpil non jiyès m fèk vini. M fèk vini m pa ka pale anpil jiyès pou w pa fè m pran van pitit. Ou pa m pap fè m pale gwo vant wap fè m pale fè pitit wap fè m gad yon pwoblèm mezanmi. Ou panse ou pap pran van? Jan w vini an la ben gade gade pran tout deyò gade. Ou genlè pa t leve a granmoun non. Ann ale m pral toufe anndan. Mesye, timoun nan sot nan lari a 3 jou ou genyen. Ou pa fè m pale wi. Epi tou kou sa pa monte nan tèt mwen jiyès. Wi. Ou wè si w ap mache bon menaj zanmi la sa ap monte nan tèt mwen talè la al fè move san leve nan figi pitit mwen. Bon jan pou jere bagay yo kounya la m pa ka fè zanmi ankò. Bon, se sa. Sa k pase w la? Ou wè jodi a, w ap peye m tout sa w fè m ki mal yo nèt. W ap peye m yo, kriminèl. M pa konprann. W ap gentan konprann. Se sa, tande. Kòman ki zen an? Sa k ap pase w la? Koute w. Ki bò w prale? Kouche la. Kouche la. Ou separe m ak fanmi m. Ou touye pitit mwen. Ki dènye mo w? Sa k pase w la? W ap konn mwen. Fin avè w.